Alo? Alo? E, sa k ap fèt, di m non, sa k regle, m pa tande bou nan peyi a, non. An, miche al anba, miche di m mete l deyò. Baz, gade, ban m di w. Wè nan Sendomeng, Sendomeng, gen anpil nèg ki vin Sendomeng, yo vini pou yo travay, pou yo voye achte bèf a kòn sou tèt nèg. Ou wè sa m di w la? Enhen, ou mèt pale, m ap tande w wi. Yo, gade, ban m di w. Sendomeng di, se pou tout nèg li di. Si nou 8 la, n ap viv anndan yon kay. Nou 8 gason, n ap viv anndan yon kay. On galon dlo konbe kòb li vann? 40 pèso. E pa dwa pou nou chak met 5 goud? Se dwa pou nou chak met 5 goud pou nou achte galon dlo a. Ou wè sa m di w la? Aprè sa ankò, si dlo a vin fini, kounye a nou 7 nèg la, si youn nan nèg yo pa la, nou sipoze tann nèg la vini wi pou nou achte galon dlo a. Ou wè sa m di w la? La, nou sipoze achte galon dlo a, nou sipoze tann nèg la vini pou nou achte galon dlo a paske pa gen nèg k ap vin achte bèf sou kont moun la yo. Hein? Non, fòk e magi a, grenn magi a konn konbyen kòb li vann? Paske si nou 8 nèg, si yon pèso chak nèg ap mete dja pou nou achte magi a. Se dwa pou nou a, pou chak nèg mete yon pèso pou nou achte magi a, e konsa bagay la ye. A, monchè, m p ap ba w manti, m fout miche deyò. Kòm ou konn miche viv, kou nou pral fè manje, lè nou pral achte pou nou fè manje, miche rale telefòn li, li pati. Kou manje kwit, miche vini pou l pa depanse. Monchè, monchè nèg, m p ap ba w manti, miche kouzen m li ye vre, nou se pitit de frè, monchè m p ap ba w manti, m fout miche deyò wi o. Bon, kounya la, e nou 7 la k anndan la, m wè gen youn nan lòt nèg yo la kòmanse ap woule bouda l ap fè menm bagay miche ap fè a. Ou pa renmen fè, m ap tann kou semèn nan pral koule la epi m ap fout miche deyò. Non monchè, bagay yo pa fèt konsa. Sendomeng nèg la ap sanble kòb li pou l achte kabrit a kòn e mwen menm menm. E moun m pa gen Ayiti tou se ki fè m pa voye kòb Ayiti. Non monchè, Sendomeng w ap travay, pa mete kò sou afè moun. Se sa w fè a e ladann pou manje, ladann pou voye Ayiti baz. Wi m tande sa w di a, w mèt pale. Non monchè, bagay yo pa fèt konsa. Kòman? An? Pou yon galon dlo achte pou youn nan nèg yo pa la e pou n achte l? A men, nan non 7 nèg sa, ki moun k ap met 5 goud sa? Monchè, gade, ou te rele m la pou te fè moral mwen, dja ou mèt akwoche, n a pale talè. Baz, ba yo nan Sendomeng, ba yo di pou tout moun. Si nou 8 nèg ap viv nan yon kay, yon galon dlo 40 goud ap achte, chak nèg ap met 5 pèso. Se jan m di la, epi n ap kontinye. Si nou pa ka kontinye, fout bay kay la. A men oke frè m, pa gen pwoblèm zanmi m. Dakò.